Mwen salye w nan non Jezi. E mwen priye Bondye pou l fè yon bagay nèf nan lavi w. Jodi a se avèk plezi, avèk jwa pou m kapab prezante w liv Jenèz la, pou m fè entwodiksyon liv sa a pou ou. Liv Jenèz la, li se fondasyon pou konprann tout rès Bib la. Mesaj ki nan liv sa a trè rich e konplèks an menm tan. Ou dwe pran ti tan pou chèche konprann liv sa a. Se yonn nan rezon ki fè ke m ap fè entwodiksyon liv sa a pou ou. Liv Jenèz lan fè pati 5 liv Moyiz ekri yo, ki fòme sa nou rele le Pentateuque ou les écrits de Moïse. Li posib pou liv sa a te ekri nan ane 1440 e 1400 yo avan Jezi Kris. Jenèz sòti nan mo grèk genesios, ki se tradiksyon grèk de lebre ki siyifi orijin. Men tit ebre pou tèks la se Berechit, ki se premye mo nan liv la, nan liv Jenèz la, ki siyifi okòmansman. Konsa ou ka di Jenèz vle di orijin ou kòmansman. Liv Jenèz lan pale anpil de Bondye. Sepandan, otè liv lan pa pou yon moman eseye defann egzistans Bondye. Men li de preferans asime, afime egzistans Bondye. Li deklare tou senpleman ke Dye se kreyatè de linivè. Konsa, li vle montre ke Dye sa ki kreye linivè a, li se yon Dye tou pwisan nan tan pase yo, nan tan prezan e nan tan ki gen pou vini yo, e li tou pwisan sou tout bagay, paske se li menm ki se prensipal otè kreyasyon an. Se li ki kreye linivè nan yon peryòd de 6 jou, literalman. Ou ka remake mwen di literalman, mwen jis vle nou konnen chak jou sa yo egal a 24 è. Sa, se ma pozisyon. Se Bondye ki kreye linivè, e li kreye linivè sou yon peryòd de 6 jou. Jenèz chapitre premye, vèsè premye. Nou jwenn, li kòmanse konsa. Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Se Dye ki kreye syèl yo, se li kreye tè a. E li kreye tout sa ki ladan l. Jenèz chapitre premye vèsè 31. Dieu vit tout ce qu'il avait fait, et voici, cela était très bon. Ainsi, il eut un soir, il eut un matin, ce fut le sixième jour. Jenèz chapitre 2 vèsè premye rive nan vèsè 2. Ainsi fut achevé les cieux et la terre, et toute leur armée. Dieu acheva au septième jour son œuvre qu'il avait faite, et il se reposa au septième jour de toute son œuvre qu'il avait faite. Donk, an rezime pou premye pati sa a, se ke Dieu est le créateur de l'univers, li pran 6 jou pou li kreye linivè, e sou setyèm jou an, Dieu gade tout bagay ke l fè yo, tout nèt nan plas yo, tout nèt bon, tout nèt ok, donk konsa, Dieu li repoze nan setyèm jou a. Pa vle di ke Dieu al dòmi, sa vle di Dieu li fin kreye nan setyèm jou a. Men liv Jenèz la, li se yon liv ki prezante nou tou Bondye an plizyè pèsòn. Nan chapit premye vèsè 26 lan, premyè pati vèsè a di nou, Puis Dieu dit, Faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance. Pi devan, les savants de la Bible pral rele sa la Trinite. Yon Dye inik an twa pèsòn, Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Faisons, an nou fè. Lè l di an nou fè, sa vle di an nou kreye lòm. An nou fè lòm. Kesyon ke ou ta kapab poze, se ki moun ki gen kapasite, pwisans pou kreye? Repons lan senp, sèlman Bondye. Konsa, lè l di faisons l'homme, li fè apèl ak de lòt pèsonaj yo ki fè pati Trinite a, Dieu le Fils et Dieu le Saint-Esprit. Donk, faisons ici, c'est la pluralité de Dieu, yon Dye inik an twa pèsòn. Kòm Jenèz sinifi kòmansman ou orijin, konsa liv sa a li se resi de l'origine de toutes les entités des cieux et de la terre, de la vie et des réalités de l'univers. Liv Jenèz lan prezante nou de grandes histoires. Istwa primitiv, Jenèz chapitre premye rive nan Jenèz chapitre 11. Istwa primitiv rakonte kòman Bondye kreye lemond e tous ses êtres, enkli lòm, e plase Adan ak Èv nan jaden ann Edenn nan. E istwa primitiv rakonte nou tou kèk premye bagay nan eksperyans vi imèn lan, tankou le maryaj. Yon gason, yon fi ki ne konsa natirèlman. Li rakonte nou tou, premye bagay nan eksperyans vi imèn lan, la famille, la chute, la rédemption, le jugement, les sacrifices, le commerce, la musique, le culte, le déluge, révolte collective, confusion des langues ki pral gen kòm rezilta nesans de plizyè nasyon. M vle fè l pi senp pou ou. Nan istwa primitiv lan, nou jwenn 4 gwo evènman istorik. Se ke nan istwa sa a, li genyen 4 gwo evènman istorik ladan li. Si ke ou konprann 4 evènman istorik sa yo, ou otomatikman konprann 11 premye chapit liv Jenèz la. Premye evènman istorik lan, se la kreyasyon. Jenèz chapitre premye, rive nan Jenèz chapitre 2. Ki montre kòman ke Dye kreye les cieux et la terre e tout sa ki ladan yo. Dezyèm gwo evènman istorik lan, se la chute. Jenèz chapitre 3, vèsè premye, rive nan vèsè 24. Kote ke Adan ak Èv manje fwi defandi an, fwi ke Bondye te di yo pa manje a. Donk, lè ke yo fin manje fwi an, Dye te gentan pale yo, si yo manje l, men sa k ap rive yo. Konsa, Bondye pini Adan. Li pini Èv. Sa vle di li jije yo. Li jije sèpan. Li jije Satan. E limanite rive modi akoz dezobeyisans lòm nan jaden ki te ann Edenn nan, kote Dye te plase yo a. E konsa Dye pwomèt yon sovè. Aprè Dye pwomèt sovè, Bondye ekspilse lòm nan jaden an. E konsa, mè frè e sè, tout moun ki fèt eritye peche Adan. Aprè ke Dye fin ekspilse lòm nan jaden an, Lòm kòmanse ap miltipliye. Pandan ke y ap miltipliye, lòm kòmanse mennen yon vi ki deplorab devan Bondye. Gade Jenèz 6 vèsè premye rive nan vèsè 2. Lorsque les hommes eurent commencé à se multiplier sur la face de la terre et que des filles leur furent nées, les fils de Dieu virent que les filles des hommes étaient belles, et ils en prirent pour femmes parmi toutes celles qu'ils choisirent. Mòd atitid sa a, mòd aktivite sa a, li pa fè Bondye plezi. Bondye pa renmen l. Lefètke Dye pa renmen mòd aktivite sa a, konsa Dye pral jije limanite. Pral gen konsekans pou konpòteman deplorab sa a devan Bondye. Premye konsekans lan, se rediksyon sou ane moun ta dwe viv. Dye redui sou ane lòm ta dwe viv sou tè a. Jenèz chapitre 6 vèsè 3. Alors l'Éternel dit, Mon esprit ne restera pas à toujours dans l'homme, car l'homme n'est que chair, et ses jours seront de 120 ans. Se ke Dye redui nonb dane ke lòm ta dwe viv sou tè a. Twazyèm gwo evènman istorik lan, ki se konsekans de kòman lòm ta viv, dezyèm konsekans pou fason ke lòm ta viv devan Bondye, se le deluge. Bondye detwi latè pa dlo. Nan amou l, nan gras li, li prezève Noye ak fanmi Noye. Le déluge, se Jenèz chapitre 6, vèsè 9, rive nan Jenèz chapitre 8, vèsè 22. Se ke chapit sa yo, vèsè sa yo, li, yo eksplike eta ke lòm nan te ye, e kòman ke Dye li menm, li rive pini lòm sou tè a. Men mwen vle li vèsè 7 rive nan vèsè 8 nan chapit 6 lan. Et l'Éternel dit, J'exterminerai de la face de la terre l'homme que j'ai créé, depuis l'homme jusqu'au bétail, aux reptiles et aux oiseaux du ciel, car je me repens de les avoir faits. Mais Noé trouva grâce aux yeux de l'Éternel. Aprè delij lan, pitit Noye yo kòmanse peple. Pitit pitit yo kontinye ap fè pitit, ki vin bay nesans ak yon mas moun. Konsa, moun sa yo, yo mete tèt yo ansanm pou revòlte kont Bondye. La révolte collective. Lòm konstwi yon gwo vil ak yon kay tou won byen wo. Pou fè kisa? Pou kache, si tout fwa Bondye ta sòti pou dispèse yo sur la face de toute la terre. Akoz de aksyon sa, akoz de konpòteman sa, sa pral bay katriyèm gwo evènman istorik la, la confusion des langues et la dispersion. Babèl. Jenèz chapitre 11, vèsè premye rive nan vèsè 9. Sa yo se kat gwo evènman istorik nan istwa primitiv. Jenèz chapitre premye rive nan Jenèz chapitre 11. Men mwen vle ba nou kèk nosyon siplemantè nan istwa primitiv lan. Nan istwa primitiv lan, nou jwenn sa ke nou rele twa dispansasyon. La dispensation de l'innocence, peryòd lòm nan san peche dans le jardin d'Eden. Kote ke lòm nan t ap viv san peche. Sa a se la dispensation de l'innocence. Peryòd sa a, se peryòd de la dispensation de l'innocence. Dezyèm dispansasyon an, se la dispensation de la conscience. Se peryòd apre lòm nan fin peche e rive jou delij lan. Twazyèm dispansasyon an, se la dispensation du gouvernement humain. Dispansasyon sa li menm, se peryòd apre delij lan pou rive nan dispèsyon lòm sou tout fas latè a. Se ke nou jwenn twa dispansasyon anndan istwa primitiv nan 11 premye chapit yo. E osi nou jwenn de alyans ke Bondye fè ak lòm anndan peryòd primitiv la. Alyans adamik ki gen de peryòd ladan l. Avan le peche, Jenèz chapitre premye vèsè 26 rive nan vèsè 30 an. Jenèz chapitre 2 vèsè 16 rive nan vèsè 17. Peryòd avan le peche, Dye bay lòm nan responsabilite alega kreyasyon an. E direktiv Bondye pou ab konesans byen ak mal la. Sa vle di kòman ke lòm te dwe konpòte l, kisa ke l te dwe fè, kòman l te dwe aji pa rapò avèk sa ke Dye li menm li mande l. Men lòm rive dezobeyi, yo manje fwi defandi a. Konsa, tout moun tou eritye peche a. Nou te di sa deja. Tout moun tou eritye peche Adan. Sa nou rele peche adamik lan. Dezyèm peryòd la nan alyans adamik lan, se peryòd apre peche a. Ke nou jwenn nan Jenèz chapitre 3, vèsè 16, rive nan vèsè 19. Se lè malediksyon pwononse kontre limanite akoz di peche d'Adan e d'Èv. E solisyon Bondye pou peche sa, pou peche Adan. Jenèz 3, vèsè 15. Bondye pwomèt yon sovè pou limanite, pou fè echwe Satan e plan li yo. Jenèz chapitre 3 vèsè 15 di, Je mettrai inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et sa postérité, celle-ci t'écrasera la tête et tu lui blesseras le talon. Sa se alyans adamik lan. Dezyèm alyans lan, nan peryòd primitiv lan, se alyans noachik lan, l'alliance noachique. Alyans ke Bondye te fè avèk Noye. Aprè delij lan. Sa se yon alyans aprè delij lan. Kote ke Dye pwomèt ke li p ap detwi limanite pa dlo ankò. Konsa li plase lak an syèl kòm siy pou pwomès sa a e kòm rapèl de jijman li. Ankò mwen di w nan alyans norachik lan, se yon alyans ke Dye fè aprè delij lan, kote ke li pwomèt pou l pa detwi limanite pa dlo ankò. Tout sa ke mwen sot eksplike w la yo, yo tout nèt yo anndan listwa primitiv. Men sonje ke mwen te di w, Liv Jenèz lan prezante nou de grann istwa. Listwa primitiv ke nou fini avèk li. Men avan ke nou antre nan dezyèm grann istwa a, gon bagay ke mwen vle w soulinye. Aprè peche lòm, Dye fè yon pwomès nan alyans adamik lan. Li fè yon pwomès nan Jenèz chapitre 3 vèsè 15 nan dezyèm peryòd alyans adamik lan. Li fè yon pwomès. Nan Jenèz chapitre 3 vèsè 15, ke nou li, nou te li l pou ou deja, kote ke li te di, Je mettrai inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et sa postérité, celle-ci t'écrasera la tête et tu lui blesseras le talon. Se ke Dye pwomèt yon sovè. Akoz de peche Adan, yon sovè kòm solisyon pou peche Adan. E yon sovè pou kapab la detwi Satan e plan ke Satan li menm li genyen pou limanite. Soulinye sa. Paske si w konprann sa, ou pral konprann dezyèm grand istwa pi byen, pi rapid.